jalouzi, moun ap ban m imilyasyon. Jodi a e dènyè jou pou m viv, pou m etire tèt mwen nan mond sa pou m al viv yon lòt kote. Lè w pa gen lajan, e chen w ye. M ap sispann pran imilyasyon nan men moun, nan men fanmi, zanmi. Yow! Vin sove frè w non zanmi m. E pa w wè m ap pann tèt mwen w pa di m anyen. Bon, sa sa konsène m menm? Bon, m te dwe wè w pann tèt ou deja menm. W ap pann tèt ou, okenn moun pa ede w. Anmègde moun. M deja pa genyen nan bòlèt la. Pita m pa menm konn sa m pral manje menm. Lè m sispèk ou mouri pita m a vin pran kèk ti foto. M ap di bonjou ou bonswa avè chak fan Osonn 12. Rezon jan n ap gade an la, rezon menm ke dèfwa w ap soufri, w ap pase mizè, ou pa janm gen pyès moun ki kanpe ansanm avè w, ebyen menm lè w ta rive nan dènye faz lan, rezon ou t ap al trepase an, ou t ap fè tèt ou mal, sa ka rive ou pa janm gen pyès moun ki kapab kanpe la ansanm avè w, sèlman Bondye. Ebyen, jan n ap gade a la, nou te wè kòman Jozye te vle pann tèt li paske tout sa li fè pa rapòte l anyen, fanmi ap imilye l, zanmi ap imilye l. Men li te vle mete yon fen avèk vi sou tè sa a pou l te kapab al viv yon lòt vi, se sa l te espere. Men n ap gade, rezon te gen yon bon pwochen k ap pase, epi li adrese l atò wè m ap touye tèt mwen pou kite m pann tèt mwen. Nou ka remake pou nou wè kòman li te reponn li malgre nan dènye moman an. Li te ka di, waw bon, kisa k pase misye la ki fè l ap pann tèt li an? Rezon bon m sove l, bon m rele moun pou ede m sove l. Ebyen, se toujou konsa. M ap mande w, nenpòt jan sa ta ye pou ou nan lavi an, pa dezespere, pa vle fè tèt ou mal pou anyen. Rezon se sèlman fè Bondye konfyans epi w ap wè kòman bagay yo prale pou ou. Rezon gen de sitiyasyon w ap viv p ap gen pyès moun k ap kanpe pou ou, se sèlman ou menm avèk Bondye ki ap la nan sitiyasyon yo. Ou kapab dwe dèt, ou kapab gen yon pakèt lòt bagay w ap travèse nan vi w. Men se rete pasyan avèk kouraj epi w ap wè tout bagay yo ap vini yon lòt jan. M ap mande nou rezon, nou konnen sa deja, se toujou Osonn TV 12 rezon. Devwa nou se vini pou nou mete plezi lakay ou, pote konsèy pou ou, kote pou amize w, pou voye strès ale. Rezon se yon devwa. Rezon nou la pou nou goumen, pou nou fè kè nou plezi, fè kè nou kontan. Men ou gon sèl bagay pou fè pou nou an retou, se abòne avèk paj lan, pataje videyo yo avèk yon lòt zanmi, envite fanmi, zanmi abòne, se nan fason sa w ap ka ede nou avèk travay la. Nou gen yon pakèt bèl pwojè. M ap mande nou rete. Pran yon ti pasyans, n ap pote yon pakèt, yon pakèt nouvo bagay pou nou sou paj lan. N ap pote enfòmasyon pou ou de foutbòl menm jan w toujou wè l lan. E pa bliye m te di nou sa deja, enfòmasyon de sante yo, ou p ap jwenn okenn videyo ki pral pale nou de sante sou paj lan. Rezon li kapab yon konsèy de sante, men nou p ap jwenn okenn videyo ki pral pale nou de sante nou, kisa pou nou fè, resèt, tou sa. Men rezon pou nou jwenn sa yo, se kouri al abòne avèk paj Naturally Pretty Claude lan. Ebyen, sou paj sa a, n ap jwenn Osonn Dorvil ki se DG paj Osonn TV 12 lan pou nou kapab jwenn tout jan de videyo sa yo. Nou pral fè nou yon pakèt plezi, yon pakèt bagay k ap vrèman enpòtan pou nou. Se menm jan m te di nou an, pa ezite abòne, pataje paj la avèk yon zanmi, yon fanmi. Se nan fason sa w ap kapab ankouraje nou. E si w renmen atis nou yo, ba yo love lan. Baw.